Hello, hello guys, welcome back to your English course, which is Lang Mwen ak Metòd. Salut tout moun, byenvini ankò nan kou anglè nou an ki se Lang Mwen ak Metòd, kote n ap aprann anglè nou ak bon jan metòd ak polyglot pa nou an, ok? So, today we're gonna talk about the verb to be, okay, in simple present, simple past, and then we're gonna talk about future with going to, okay, be going to, ok? Jodi a nou pral pale de vèb to be, ki se yon vèb ki trè itilize an anglè, ok? Pa bliye kou m yo, se yon sòt danchènman yo ye, ok? Se pa pou san rezon m rele kou sa yo lang mwen ak metòd, ok? Donk, si ou te rate youn nan videyo avan yo, pa ezite al gade yo, ok? E ou pa ka di ou pral pale anglè pou w pa konnen vèb to be, paske se yon vèb ki itilize anpil, ok? Ou pral menm jwenn li nan de ekspresyon tankou la be going to, ok, pou eksprime future, ok? Pou m konjige yon vèb o prezan pwogresif oubyen pase pwogresif, donk m ap bezwen vèb to be ankò, ok? Donk se yon sòt danchènman, se pa pou san rezon, e aprè mwen soti nan tèl bagay, mwen rantre nan tèl lòt bagay, ok? Mwen gen yon fason mwen estriktire kou m yo. Donk li enpòtan pou swiv tout videyo yo, ok? Ok, so, to be in simple present, ok, avèk to be, jodi a, ou pral wè kòman ou kòmanse an mezi pou eksprime plis ide nan lang lan. Donk, gen moun konnen ki ka t ap petèt atann ke kou m yo se ta sitou tou vini, tou di nou men kòman yo di tèl bagay, men kòman yo di tèl bagay, tou ban nou pil dyalòg. Non, n ap gen de pati kote n ap, de pati k ap trè pratik, kote w ap gen anpil dyalòg, men kou sa yo y ap toujou trè pratik tou, paske chak nosyon m ap wè m ap toujou pèmèt ou pratike avèk yo anpil. Men pi devan n ap gen anpil dyalòg, men mwen pa ka pa gentan ede nou familyarize nou avèk de nosyon de baz ke n ap bezwen e pou lè nou rantre nan dyalòg yo pou n pa gen pwoblèm, ok. Donk se yon eleman kle pou rive pale yon lang, aprann konstwi nan lang lan. E se apati de sa menm ou pral wè lè w kòmanse e ap fè fas a dyalòg yo, ou p ap gen di mal pou w konprann, paske la ou pa pral nan aprann fraz yo pa kè ankò, paske w ap tou deja konprann e eleman e ki parèt yo nan fraz yo, ok. So, an nou rantre nan videyo a, n ap pale de vèb to be jodi a, ok, n ap wè l in simple present, ok, présent de l'indicatif, simple past, ok, pase senp, futur simple, e n ap tou di w men kòman e li fòme, paske li pa pral difisil pou w avèk videyo ki te fèt deja sou kote n te pale de simple present, simple past, simple future, ok, w ap tou ka konjige l o futur simple tou, ok. So, e n ap met aksan anpil sou pwononsyasyon jodi a tou, ok? E pwononsyasyon vrèman enpòtan. Pa bliye n te fè 2 premye videyo sou pwononsyasyon, ok? Se menm son yo k ap kontinye parèt. Prete atansyon a ki son w tande, ok? Vwala. E verb to be in, ok? E simple present. Nou gen la, I am, ok, ou pa di I am. M konn gen anpil moun k abitye di I am. Non, nou pa nan I am, ok? I am, I am, ok? E la se tou kòm mwen gen yon Y ki parèt la. I am, I am, ok? I am, I am, ok? Si m ap di mwen se yon elèv oubyen mwen se etidyan, ebyen, I am a student, ok? I am a student, ok? Vwala. Fòm kontrakte a se I'm. W ap wè m mete fòm kontrakte yo antre parantèz, ok? Donk fòm kontrakte yo se menm jan lè w ap pale kreyòl, si m ap di mwen se yon etidyan an kreyòl. Mwen se yon etidyan. Sa se fraz long lan. Men lè m ap pale rapid, m pa pral fasil di mwen se yon etidyan. M ap di m se yon etidyan, ok? M se yon etidyan. Donk, wè mwen chanje an m. Ok, se yon vin ban m son, ok, m son etidyan, m son etidyan. Donk, se menm reyalite a an anglè tou. Ebyen, lè l ap pale, le pli souvan se fòm kontrakte yo l ap itilize, ok, pou evite l di twòp bagay, pou fasilite l ale pi rapid. Olye l di w I am, le pli souvan y ap di w I'm, I'm, ok, I'm, I, m, I'm. Fòm kontrakte a li, I'm, ok. Fòm long lan, I am. Fòm kontrakte a, I'm. Ok, so, I am, I'm, ok, mwen se tèl bagay, oubyen mwen tèl bagay, ok, si m ap di mwen kontan, I am happy, mwen fache, I am angry, angry, vle di fache, mwen swaf, ok, I am thirsty, thirsty, ok, oubyen thirsty, ok, mwen grangou, I am hungry, hungry, ok, nou tou ba ou e anpil ti vokabilè pou tou pèmèt ou pratike, ok, vwala. An nou fini, si m ap di ou kontan, lè sa m ap di you are, you are, you are happy, ok. Nou konprann, ok. La, lè m ap pwononse l, se tou kòm m fè yon W parèt la. You are. You are. You are. Ok? You are. Ok? Epi fòm kontrakte a se you're. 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 Se tou kòm mwen di your, er, your, your. Ok, l pwononse menm jan avèk your. Sa ke nou gen Y O U R. Ok? Your, your. Ok? Blan, lè l ap pale rapid, se fason sa l ap pwononse l le pli souvan. Menm jan avèk adjektif posesif your, ki vle di ton, votre, ta, etc. Ok? Your, your. Ok? Jis pwononse l your. Ok? Men gen moun ki pwononse your tou. Ok? Your. Ok? Men le pli souvan l ap di w your, your. Ok? Ou se tèl bagay. Ok? He is, ok? Li se tèl bagay. Ok? Si m ap di li se yon etidyan. He is a student. Ok? A student. Ok? Bon la nou pral pratike talè. Ok? A student. Vwala. Si l se yon fi, m ap di, ok, she is, ok. E si se yon choz, ok, se tèl bagay, ok, it is, ok, it is, ok, pa di it is, oubyen it is, ok, it is. T a pwononse tankou yon D la. Jis pwononse l jan w tande a. It is, it is. N ap gen pou n pale de pwononsyasyon T pi devan, ok. Epi fòm kontrakte yo se his. Pou he is, se his. Pou she is, se she's. Pou it is, se its. Its. Ok? Vwala. Answit nou gen we are. We are. We are. La, se kòmsi w gen yon ti Y ki parèt. We are. We are. Ok? Fòm kontrakte a se we're. We're. Ok? Sa pwononse tankou, le pli souvan blan pwononse l tankou were, were, ok? Were, ke ou pral jwenn nan pase senp pou vèb to be a, ok? Were, were, ok? Were studying, were, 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 ok? Vwala. Pwononse jan w tande a, ok? Ou ka di we're, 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 men le pli souvan blan ap di w were, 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 ok? Vwala. E we are ban nou we're. You are ban nou you're, ok, menm jan ak sa. Epi they are ban nou they're, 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 ok, they're, ok, ki pwononse menm jan avèk, pa egzanp, mo sa, ok, their, their, ok, ki vle di leur, ok, an franse, ok. Si m ap di liv yo a, ok, their book, ok, yo pwononse menm jan, their, their, Ok, pa gon diferans. Ok, lè blan ap pale rapid, se menm jan l pwononse. Ok, vwala. M gen I am oubyen I'm, you are, you're, he is, he's, she is, she's, it is, it's. Ok, fòm kontrakte yo. Ok, we are, we're, you are, you're, they are, they're. Ok, kounye a pou fraz negatif, lè m ap di mwen pa tèl bagay, ok, ebyen, m ap gen not, senpleman m ajoute apre w la. M ajoute senpleman not, not, I am not. Si m ap di mwen pa kontan, I am not happy, I am not happy. Ok? Ok? Fòm kontrakte de I am se I'm, jan n te wè l la, se menm reyalite a. I'm not, I'm not. Ok? Epi mwen gen you are not. Mwen senpleman ajoute not apre menm sa nou te genyen pou fraz afirmativ yo. Ok? Fraz afirmativ, ok? Vwala. E you are not ban mwen you're not. Ok? You're not. Ok? Are not gen pou fòm kontrakte tou. Aren't, aren't, aren't. Ok? Men kote m mete l pou ou la. Fòm kontrakte de are not. Ok? Se aren't, aren't, aren't. Ok? Answit, nou gen he is not, she is not, it is not. Ok? Fòm kontrakte yo ankò. He's not, she's not, it's not. Ok? Epi pou is not, li gen pou fòm kontrakte isn't. Isn't. Ok? Men fòm kontrakte is not. Isn't. Isn't. Ok? Vwala. We are not, we are not, we're not, we're not. You are not, you're not. They are not, they're not, they're not. Ok? Ok? They're, menm jan avèk there sa mwen di w, oubyen ankò menm mo sa w gen la. Lè w pral jwenn nan there is. Byento, n ap gen pou n pale de tout bagay sa, ok? E tou le twa pwononse menm jan. There, there, ok? There, there, ok? Lè pou l ap pale rapid, se menm jan l pwononse yo, ok? They're, they're not, ok? Kounye a, lè m ap poze kesyon, Mwen ap senpleman envèse sijè a e vèb to be a, ok, paske vèb to be li menm gen 3 fòm li pran la. Nan premyè pèsòn nan, li gon fòm am, ok, AM nan. Dezyèm pèsòn nan, li gon fòm are, ok, ARE. Twazyèm pèsòn, ok, du singulier ankò, li gen fòm is. Apre sa, nan tout lòt yo, se menm are m te jwenn nan dezyèm pèsòn du singulier a k parèt, ok? Vwala. Ebyen, m ap senpleman envèse sijè a e fòm vèb to be te pran. Am I, ok, am I, ok, I am vin ban mwen am I, ok, mwen envèse yo, ok, men kote pou m poze kesyon. Am I, am I happy, èske m kontan? Am I happy, ok, e am I not happy, èske m pa kontan? Ok, si m ap di èske w kontan, are you, are you happy, ok, èske w pa kontan, are you not happy, etc. Ok, vwala. Epi se ensi de swit, menm bagay la, ok, mwen ap senpleman envèse fòm vèb to be pran e sijè ke m genyen an, ok, pwonon sijè ke m genyen an, ok, oubyen si se yon non tou, paske pou he, li kapab se yon non, m te kapab di John is happy, Jean kontan. Si m ap di èske Jean kontan, m ap envèse fòm vèb to be pran e sijè m genyen an. Lè sa m ap di is John happy? Èske John, èske Jean kontan, ok, is John happy? Vwala. Is he, is she, ok, is it, ok, etc. Epi nou gen are we, are we not, are you, are you not, are they, are they not. La se pou poze kesyon. Ok, kounye a an nou eseye eksprime kèk ide avèk vèb to be la. E si m ap di mwen, mwen fache, mwen di I am angry. Angry. Fache se angry. Evite konfonn li avèk hungry, ki vle di lè w grangou, ok. I am hungry. Hungry. I am angry vle di mwen fache. Si m ap di ou fache, m ap di you are angry. Si m ap di yo fache, they are angry. Ok? Si m ap di nou pa fache, nou tout nèt, mwen menm ladan l, we are not angry. Si m ap di nou pa fache, nou menm k ap gade videyo a, you are not angry. Ok? Tou fòmile ti fraz avèk yo tout la, ok? Happy, angry, thirsty, ok? Hungry. Ok? Kounye a, si m ap di, èske ou kontan? Ok? Are you happy? Are you happy? Ok, w ale nan pati sa. Are you happy? Ok, etc. Kounye a la, nou tou montre w si w ap pale de pwofesyon. Ok, si w ta mande moun nan kisa l fè kòm travay, kisa l ye. Ok, ou ta di, what do you do? M ka senpleman di, what do you do? What do you do? What do you do? Kisa w fè? Ok? E ki metye w an swa, ok? E tradiksyon an se ki metye w, ok? What do you do? Ki metye w? Oubyen, what do you do for a living? A. Sa pwononse schwa, avèk son, avèk schwa ke nou te pale de li deja, ok? Nan videyo ke nou te fè sou pwononsyasyon, ok? A, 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 a. What do you do for a living? Living, living. Ok? What do you do for a living? Ok? Ki metye w, kisa w fè pou w viv, ok? Ki pwofesyon w? Ok? M ka di what do you do tou kou, oubyen m di what do you do for a living? Ok? De fason sa. Oubyen m ka menm di what is your job? Ok? What is your job? What is your job? Ok? Kounye a si m ap di mwen se yon, ok, mwen se doktè. Ok? M se yon doktè. Ok? I am a doctor. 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 I am a doctor. Ok, mwen se pwofesè. Ok, m se yon pwofesè. I am a teacher. Teacher. Ok? Bon, si m ap di mwen se yon etidyan, ok? M jis yon etidyan, ok? Sa vle di nan sans, ou poko ap travay, ok? I am, ok? Oubyen I'm, fòm kontrakte a se I'm, ok? Mwen di w fòm long lan, li pwononse de fason parèy. I am, fòm kontrakte a se I'm. I'm, I'm, ok? E I'm just a student. Bon, m jis se yon etidyan, ok? Vwala. I'm just a student, ok? Oubyen si m ap di m se etidyan, m jis di I'm a student, I'm a student, ok? Vwala. Student oubyen student. Lè blan ap pale, le pli souvan blan di w student, ok? Ou di stu, epi w fè yon son nt nan nen pa nt, ok? Men an atandan, si w poko ka fè l, Ok, ou ka toujou di, I'm a student, ok, pa gen pwoblèm, ok, men tout ou ka eseye fè lòt la tou, eseye, ok. I'm a stu, nt, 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 nt. I'm a student, I'm a student, ok? Vwala. Answit, nou pral pale de verb to be in simple past, ok? Simple past, ok? Verb to be in simple past, ok? Maybe I should stand here, ok? Petèt m ta dwe kanpe la. Ok, simple past. La nou gen I was, ok? I was, simple past la, la se pou pale de yon bagay ke ou te ye oubyen kòman ou te ye, ok? Si m ap di, mwen te kontan, lè sa m ap di, I was happy. Si m ap di mwen kontan, I am happy, mwen te kontan, I was happy, ok? Mwen pa t kontan, I was not, mwen senpleman ajoute not la menm jan, ok? Pou fòm negatif la, ok? I was not happy. Ou te kontan, you were, you were, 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 you were, ok? Happy, ok? You were not happy. M senpleman ajoute not la dèyè l pou fòm negatif la ankò, ok? I was, was, ok, m gen son A, ok? Kapab A, ok? Ki, kote mwen te di w A kapab pwononse, ou kapab, ou gen 3 son A an anglè, ok? E gen yon kote lang ou twouve l, ok, an avan, ok, A, ok, men la e pa l ou jwenn, la ou jwenn sa kote lang ou kapab twouve l o milye a, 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 oubyen tou, kote lang ou kapab twouve l e nan kwen an, ok, an aryè, ok, A, A, ok, ki yon ti jan pwòch son O, ok, A, A, ok, I was not, ok, happy. Al gade premye videyo si w te rate, ok. Vwala, I was happy, ok, you were happy, you were angry, etc. Ok? He oubyen she oubyen it was happy. Pou fòm negatif, m ap di not, he was not happy. Ok? Li pa t kontan. Ok, vwala. Epi, mwen gen we were, oubyen we were not, you were, oubyen you were not, they were, oubyen they were not. We were happy, nou te kontan, nou tout nèt, mwen menm ladan l. You were happy, ok, nou menm k ap gade videyo a, men mwen menm pa ladan l. They were happy, ok, yo te kontan, ok, yo te kontan, ok. Vwala, m te pale de pwonon yo deja. Pa bliye si w te rate videyo avan yo, pa ezite al gade yo, ok. Vwala. E kounye a pou m poze kesyon, e prete atansyon tou, vèb to be la, nan pase senp la, l pran 3 fòm, ok, was, nan premyè pèsòn di sengilye a, were, ok, dezyèm pèsòn, epi was, bon, se 2 fòm yo ye, was la parèt nan premyè pèsòn, e twazyèm pèsòn di sengilye, was, epi tout lòt yo se were, were, ok, o pase senp, ok. Vwala, prete atansyon a sa yo. Kounye a, lè m ap poze kesyon ankò, m fè menm bagay la, m ap senpleman envèse fòm vèb to be pran e sijè ke m gen an. Was I, èske mwen te, ok? Was I happy, èske m te kontan? Ok? Èske m pa t kontan? Was I not happy? Ok? Ainsi de suite. Epi, e were not, were not gen pou fòm kontrakte tou, fò m mete l pou ou, weren't. Ok? Weren't. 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 Ok? Were not gen pou fòm kontrakte, weren't. Weren't. Ok? Fòk ou prete atansyon a tout sa yo tou, ok? Vwala. Was not gen pou fòm kontrakte, wasn't. Wasn't, wasn't, ok? M di, I was not happy, ok? M ka di, I wasn't happy, ok? Vwala, m pa t kontan, ok? Kounye a la, nou toujou gen ti vokabilè pou pratike, ok? E busy, busy, sa pwononse busy. Ou jwenn son E la. Epi la, m jwenn son I a. Busy. I was busy. Mwen te okipe. Ok, mwen te okipe. I was busy. Ou te okipe. You were busy. Ok, se vèb to be an konjige sèlman. Ok, pa bliye, pran nòt, fè foto, ou kapab kanpe videyo a pou fè screenshot, ok, pou revize e tout sa ou wè yo, ok. Vwala. Busy vle di okipe, free vle di lib, ok. I was free. Ok, mwen te lib. I was free. Ok? Ok? La nou gen a lawyer. A lawyer ki vle di avoka. Si m ap di mwen se te yon avoka, m ap di I was a lawyer. Ou se te yon avoka, you were a lawyer. Ok? Se jis vèb la ou bezwen konjige. Ok? Si m ap di mwen se yon avoka, I am a lawyer. A lawyer. Ok? Si m ap di li se yon avoka, men se yon gason, m ap di he is, oubyen he is, gon ti son Y ou kapab fè parèt ankò, he is a lawyer. Ok, a nurse vle di enfimyè, ok. Li se yon enfimyè, ok. She is a nurse, ok. Li se yon enfimyè, she is a nurse, ok. Ainsi de suite, ok. And then, now let's go for future with be going to. La nou pral pale de future avèk be going to, ok. Pa bliye nou te pale de future simple deja, ok, simple future, ok, nan video presedan la nou te pale de future with will, ok, nou te pale de future simple deja avèk will, men kounye a nou pral wè avèk be going to, paske yo itilize tou de, ok. Bon, m pa pral vrèman rete sou diferans ki gen, paske le pli souvan nan pale yo itilize yonn nan plas lòt, ok. E, men, yon senp ide de diferans ki genyen antre yo, e future with will, ke nou te pale de li nan videyo avan, yo itilize l, pa egzanp, e nan yon kontèks fòmèl, ok, y ap plis itilize future avèk will, ok, I will do the homework, m pral fè devwa, ok, e y ap plis itilize future avèk will nan yon kontèks fòmèl, ok. Men nan yon kontèks enfòmèl, ou kapab itilize future avèk will oubyen future avèk be going to. E ti diferans ki genyen la ankò, si w pral gade ti nyans ki genyen, se ke e be going to a, y ap itilize l sitou lè se yon bagay ke ou gentan planifye, sa ou pral fè a. Ok, si m ap di, I am going to buy something. Ok, byento n ap pratike yon pakèt egzanp. Ou pa bezwen enkyete w. Jis yon ide m ap ba ou pou diferans la, ok. M pral achte yon bagay. Donk, se yon bagay ke m te gentan planifye pou m al fè. Oubyen, an nou di pa egzanp, de moun ta chita ansanm, epi, gen yonn nan yo ki leve. Ok? Epi lòt la di, ki kote w prale? Oubyen sa w pral fè? Ok? Li ta di, I am going to buy something. Donk, depi avan l leve a, li gentan gen yon bagay nan tèt li. Li gen yon rezon ki fè l leve. Donk, li gentan gen yon planifikasyon, li gentan gen yon bagay ke li vize al fè. Ok? Ebyen, lè m poze l kesyon an, se pa lè sa a li deside pou l al fè bagay la. Depi pandan avan l leve a menm, li gentan konnen l pral fè tèl bagay. Se mwen menm kounye a ki jis mande l kisa li pral fè. Kounye a l di m li pral achte yon bagay. Donk, se yon bagay li gentan planifye depi avan l leve pou l al fè. Ok? La nou pale de planned event. Ok? E yon bagay ke moun nan gentan planifye pou l al fè. Ebyen nan ka sa, e yo t ap pi fasil itilize future with be going to. Men, si mwen menm pandan l di l pral achte yon bagay la, mwen di, e m pral achte yon bagay tou, ok? Ebyen la, w ap pi fasil itilize avèk will, ok? I'll buy something too, ok? Oubyen I will buy something too, ok? M pral achte yon bagay tou. Donk, pandan m di m pral achte yon bagay tou a, mwen pa t planifye sa, e pandan l di l pral fè sa, mwen menm tou di m pral fè l tou. Ok, la se ti nyans ou kapab etabli antre yo. Men, nan pale, le pli souvan yo itilize yonn nan plas lòt. Pa enkyete w, ok? Vwala. E future with going to, ok, pou pale de yon bagay ke ou pral fè. Ebyen, la be going to, se ke se vèb to be ke n sot wè la, w ap senpleman konjige devan going to a. Ok, w ap konjige vèb to be devan l, e pou ide ou vle eksprime a. Si m ap di, ok, pa egzanp, mwen di, I am going to, ok, study. Si m ap di, mwen pral etidye, ok, mwen mete kèk vokab epi vèb lòt bò a pou pratike, ok. I am going to study. Mwen pral etidye. Ok? Ebyen, wè ou konjige vèb to be jan nou te wè l la, devan going to a senpleman. Epi, ide ou vle eksprime a, aksyon ou pral fè a, epi ou senpleman bezwen konnen kòman ou di sa ou vle fè a. Ok? Vèb etidye se study oubyen study. Ok? Ebyen, ou senpleman fè l parèt. I am going to study. Ok? Mwen pral etidye. Si m ap di mwen pa pral etidye, ok, lè sa m ap fè not la parèt jan m te wè l la deja ankò, ok? E nan fòm negativ la, ok? I am not going to study. Mwen pral manje. I am going to eat, ok? Se vèb to be a konjige devan ekspresyon going to a senpleman, ok? E nan tout fòm yo. You are going to study. Ou pral etidye. Si m ap di li pral etidye, men se yon gason, m ap di he is going to, ok, ok, mwen repran menm going to a la avèk ti pwen ti pwen sa yo. He is going to study, etc. Ok, she is pou yon fi. Ok? Se vèb to be an fè parèt menm jan ankò, ok? Menm fòm kontrakte yo tou ka toujou fè yo parèt, ok? Vwala. Epi, nou pral manje, nou tout nèt, lè sa m ap di, we are going to eat, ok? Eat ki vle di manje, ok? Study ki vle di etidye, ok? E si m ap di, nou pral manje konnya, we are going to eat now, ok? Ou wè kòman w ap fòmile fraz, ok? Senpleman ou vin bezwen konn kòman yo di sa w vle bagay la, ok? Byento, w ap aprann anpil vokabilè sou pwofesyon nou te kòmanse pale la, ok? W ap aprann pwofesyon ki plis kouran yo tou sa, ok, pou w ka konnen kòman w ka eksprime e tout ide ou bezwen, ok. Vwala. E we are going to, si m ap di nou pa pral manje kounye a, we are not going to eat now, ok, nou pa pral manje kounye a. Ainsi de suite. You are going to, ok, do the homework, vle di fè devwa, ok. Nou pral fè devwa, nou menm k ap gade videyo a. M di, you are going to do the homework. The homework. Ok, nou pral fè devwa. Ok? They are going to do, they are going to do the homework. Yo pral fè devwa. Ok, si m ap di, ou pral travay, lè sa m ap di, you are going to work. Work. Ok, m bezwen konnen yo di, kòman yo di travay, vèb travay an anglè. Work. Ok, ou pral travay. Ou pral jwe. You are going to play. Ok, m senpleman ajoute play la. You are going to play. Ok, eseye fòmile ti fraz ou avèk tout sa yo ke nou wè yo, ok? Pou pratike davantaj. Ok, kounye a si m ap poze kesyon, m ap toujou fè menm bagay m te fè nan vèb to be a. Mwen jis envèse yo. Am I going to study? Èske m pral etidye? Èske ou pral etidye? Are you going to study? Èske ou pral etidye? Wè, ou senpleman envèse yo ankò. Fòm vèb to be pran e sijè ke ou gen an. Se menm reyalite ke n te wè anlè a deja. Se sa k fè, mwen pa t ka antre nan going to avè w, byenke m te pale de, m te kòmanse pale de future simple deja, san ke mwen pa wè vèb to be avè w. Paske vèb to be a, se li menm ki vin rekonjige ladan l. Ok? Kounye a, si m ap di mwen t ap al etidye. Ebyen, w ap fè vèb to be parèt o pase senp. Ok? I was. Ok, lè sa m di, I was. Epi going to a. Ok? Going to study. Ok, vèb to be ou vin konjige l o pase senp kounye a. I was going to study. Ou t ap al etidye. You were going to study. Ainsi de suite. Ok, and then I put for you here, what are you going to do? Ok, si w ta wè yon moun an mouvman, ou ta vle di, kisa ou pral fè la? M ap di, what are you going to do? Ok, lè w pwononse l rapid, T a la, li pwononse tankou yon D. Ok, se tankou mwen gen yon D la. Ok, what are, what are, what are, the, the, what are you going to do? Ou ka pwononse l lan avan, epi answit eseye ale rapid. What are you going to do? What are you going to do? What are you going to do? Ok? Vwala. Ta di, kisa w pral fè la? Moun nan ta vle di, mwen pral manje. Lè sa l ap di, I am going to eat. Mwen pral etidye. I am going to study. Ok? Ainsi de suite. Ok? Eseye fòmile ti fraz avèk tout sa n te wè la. Ok? Vwala. And then, jan m te di w la pou vèb to be, e mwen konjige l in simple present, simple past. Ok? M konjige l au présent de l'indicatif. Epi pase senp pou ou la. Men pou future simple lan, e w ap ka konjige l apati de videyo n te wè deja, ok? E pou future simple avèk we, avèk will, ok? W ap senpleman genyen sijè, jan nou te wè deja, ou genyen ansanm sijè yo, epi will, epi ou gen fòm baz vèb la, ou pran vèb la san to a, ok? E san to a, m pran vèb la san to a, ok? M di, I will be. Pa egzanp, si m ap di m ap la, I will be there. Ok, there ki vle di la. Ok, I will be there. Ok, you will be there, ainsi de suite. Ok, donk se sijè plis will epi ou pran vèb la jan l te ye a san prezans to a. Ok, so m te kontan pote videyo sa pou nou guys. Ok, n ap rewè nan pwochèn videyo a. Abòne si w poko fè sa, like videyo a si w twouve l enteresan pou ankouraje nou davantaj, epi ede nou pataje pou ede plis moun benefisye kou sa, ok? Thank you a lot, see you soon.